Satan, fè yon ti tann mwen. Fè yon ti tann mwen, Satan. M ap fè yon ti egzèsis avèk Guy Latortue a tout Youri Latortue. Ok, wi. Senatè Latortue, Guy Latortue, kabinè. Èske nou te pale ansanm avèk fanmi Ti Tony avèk Maken, John Billy te tire anba raboto yo pou y al depoze plent kont John Billy ke Youri te ame? Paske se a zam Youri te ba yo, se a zam sa yo, yo touye moun anba. Humm? E premye kesyon wi. Yon ti egzèsis. Ansyen senatè Youri, èske mè yo t al depoze plent pou Wenther Etienne ki te ba yo 24 è tan pou yo kite espas kote yo te ye bò komisarya paske li ta pral lanse lans wòkèt? E kote l te jwenn lans wòkèt sa a? Hein? Twazyèm kesyon, èske polisye nèg yo te kenbe anba a, yo te bat li, pran zam nan men l. Èske polisye sa a te depoze plent kont Youri ak gwoup gang li yo? 4. Lè w t ap fè apèl Senatè Latortue, ou t ap bay zam, lè l t ap anrejistre non pou te lonje zam bay moun yo t ap anrejistre non yo. Èske paran moun ki mouri pa bal yo te ale depoze plent pou ou ak gwoup gang ou an? Senatè, konfime pou popilasyon an, Èske se zam ou te bay, èske se pa zam ou te bay nèg ou yo ki bay baz kokorat 100 ras nan lakwa a? Jodi a, k al pran refij yo sou wout Gwo Mòn. Kounye a, si pate a cho nan men w, Senatè Latòti, paske ou te bay nèg yo zam, ou te remèt nèg yo zam avèk yon kondisyon ou pa respekte l, m pa responsab. Paske se pa deal sa a ou te gen avèk yo. Nan reyinyon ki te fèt òtrefwa a, mwen te swiv reyinyon an an dirèk, paske m gen antèn mwen tout kote. Nèg yo sèmante sou vi yo, yo p ap remèt zam. Si se sa ki fè w cho a, m pa responsab. Paske se pa mwen ki te ba w konsèy pou ame gang ou yo. E pa mwen pou some. Non, ok. Ou byen some gang ou te ame yo di yo pa vle remèt ou zam. Kòm m tande nou gen pou rele m nan pakè. Nan ki pakè? E pa pakè nou te boule a? Bon, si gen yon jij ki ta resevwa plent oubyen nou ta deside al depoze. Bon, jij sa, li pa gen moral menm. Pou jij sa ta aksepte resevwa nou menm. Hein? Awoyi, Faleng. Nèg sa yo ki nan prizon pou pakè a yo te boule a, yo pale wi. Yo pale. E nan jou k ap vini la yo gen nèg ki pral arete. Wadly Miton pral jenès la.